Lavi peyi etranje se yon bagay nou pa ka konprann. Lavi peyi etranje. Anpil defwa ou pati se pou chanjman. Men, defwa w ap chache chanjman ou poko janm ka wè l. Defwa ou oblije ap poze tèt ou kesyon, kote chanjman ap sòti? Antouka, ou pa konn kisa w dwe fè. Lavi a, yo di l se yon lit, men m ap lite lontan. Men m poko wè ak kiyès m ap goumen mwen menm. Men kisa m dwe twouve e kisa m ap chache? Se yon lavi miyò. Nou oblije pran avyon, nou pati. Ah, lavi sa mesye. Lavi a dwòl. Se pa ti peyi non. Peyi a fre, bèl brezilyen, bèl brezilyen. Oh, sa misye ap di la mesye? Sa yon estati wi men. Sa ke men. Ou anfòm? Poze men. Yeswa w t nan kanaval la men. Monchè, m te nan kanaval la yeswa pa. Monchè, yeswa m Fabia Lima men, timoun piti men. Monchè, timoun piti mwen anba sa men, youn pa blese, youn pa pran kou, bèl bagay men. Bèl bagay, bèl bagay men. Epi brezilyèn men se. Monchè, m ap di w bagay. Bèl plezi men. M pako vwayaje zanmi m pran yon seri bagay ou pako janm konn. Poukisa menm chache lavi detwi lavi lakay vye frè m yo. Oh, kamarad. Sa gen la zanmi? Zanmi ou konnen nou la kanmenm. Monchè ou gen lapèn antre nan peyi a? Non. Nou gen plizyè mwa nan peyi a. E vre men? Nou gen plizyè mwa. Enben bon n chita pou n fè ti pale men. Monchè, sa fè lontan wi. Monchè kèk jou la. Sa fè lontan, sa fè lontan. Monchè m kite peyi a, sa fè anviwon 3 zan m kite nou anba a. Wi, paske m te pran nouvèl lè w te pati a. Sa fè lontan nou pa kwaze vrèman, men alò ou konnen pwoblèm lavi ap fè nou vwayaje. Men okontrè, se pa ko gen chanjman. Monchè m pap ba w manti monchè, isi a m pase pa m men. Nèg soufri, nèg lite men, nèg lite. Monchè e pa bon bagay yo bon konsa. Sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la? Grangou nan vant. Monchè, ou pap travay non? Anben, si m di w grangou nan vant, sa vle di ke afè travay la, bagay sa m poko jwenn li menm. Monchè, m konprann ou menn. Bagay yo difisil isi a vre menn. Men pran kouraj menn. Pasyante, lavi a pa fasil men pasyante menn. Lè w wè bagay yo pi fè nwa, se jou l pral jou. Van chanjman gen pou l soufle sou ou. Èske e vre, èske gen yon jou van bon lavi a va soufle pou mwen vre? Paske sa fè lontan m ap lite, yo di lavi se yon lit pèpetyèl. Men m lite, m poko janm wè chanjman an. Pran avyon, vwayaje, se pa ko gon kenn chanjman toujou. Monchè Carl, ou konnen sa deranje m anpil menn. Le fè ke mèt la, ou di m ou grangou menn. M pa t gen anyen, m pa gen anyen sou mwen la m ta ba w menn. Antouka, m panse ke konsèy la vo plis ke sa ou te ka ban mwen an. Konn jan bagay yo difisil menn. Men lavi dwòl. Lavi dwòl. Lavi s on bagay ki mande anpil pasyans. Men, gon lè w rive w oblije dekouraje, franchman. Dèfwa w poze tèt ou kesyon, poukisa w te egziste? Zanmi m. Lavi dwòl. Pa panse konsa menn. Pa panse konsa. Lavi dwòl. M konprann jan bagay yo di pou ou menn. M konprann lavi ap malmennen w. M konprann nan ki tribilasyon w ye. Men, kenbe fèm. Kenbe fèm. On jou bagay yo ap chanje pou ou menn. Ey, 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 ey! Zanmi, sa gen la? Gade misye, mesye. Sa gen la? Oh, maestro. M pa wè ditou non, men. Trankil, monchè nèg la, papa. Bon, zanmi. Trankil. Monchè, gade misye, mesye. Sa k regle, men? Ti gad misye. Ou konnen menm nou nan peyi etranje. Nou panse nou relax nou, men. Jan m wè nou la, nou sanble nèg ki te nan kanaval. Ou konnen, yè swa, byen pase, men. Monchè, m t ap swiv nan televizyon, tout bagay yo te byen pase, wi, men. Byen pase, men. An palan de sa, avan yè, m rankontre avèk Kal, wi, men. Misye isi, papa. Kal, wi. M rankontre ak misye, misye isi, papa. Kal m konnen an. Monchè, m rankontre avèk Kal, sa fè mal, men. Monchè, m t ap sot nan travay, m pa t gen anyen sou mwen, m rankontre ak Kal, misye di m mizè l ap pase isi a, misye, bon, youn nan bagay ki touye m, misye di m li grangou. E m pa t gen anyen nan men m, mesye, m pa ka ba misye anyen non. E pa Kal? Jan misye fre la, misye byen bòd, lè m wè misye bò isi a, men li byen fre, byen bèl, byen chèlbè wi men. Ou konn sa k genyen an? Tenis ki nan pye misye men, e dènyè mak wi, nan Brezil men. Ou konn sa k genyen an? Pafwa ou wè nèg la byen bèl nan lari men ou pa konn vi l. Li gen pwoblèm. Ou pa konn vi l. Byen pase m wè misye ap byen pase wi men. Se e misye ap dòmi anba pon osi. Monchè, jodi a la, m di kèlkeswa jan sa ye, misye konn nan zòn nan, e sa k fè m pase la. Ok. Se konn, nou pa wè misye non? Non, Monchè, m pa gen kontwòl misye menm. M pa gen kontwòl misye menm. Se nèg la tèlman bwòdè, m pa fè tou bon, misye tèlman bwòdè tou bon. Ey, lè m ap gad foto misye sou Facebook men, lè m kwaze a misye men. Mwen pou mwen, m panse misye byen pase, l ap byen pase kote li a wi men. Chache lavi, detwi lavi, lòt bò lanmè yo pral peri, n ap mande si ya chape. CV la, mesye, yo p ap pran m nan travay, mesye. Gade mizè m non, mesye. Pwoblèm, mesye. Eskize, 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 telefòn nan ap sone. Eskize mwen. Alo? Alo? Wi, se mwen. Se JL, wi. O, patwon, sa k ap fèt la? Kisa? Kal gen nan bon loto? O, mesye, Kal gen. Mesye, bòn nouvèl. Yo bay li sou jounal. Epi pa gen pwoblèm, m pral rele misye. M pral rele misye. Avan menm jwenn misye ap pase mizè menn. O Letènèl! E sa k fè yo di w lavi sa w pa tiye tèt ou, m te gen rezon m te di Kal sa. O papa! Bon malgre pa mwen k genyen m kontan. Epi dakò, dakò, m ap rele Kal. Antouka, m ap reziye m gentan la deja. Èske se mwen ki merite sa? Pa kwè se mwen ou bay tout sa. Mande on ti gras souple yon gode. Menm si ak lanmou m pap janm rasazye. Èske se mwen ki merite sa? Pa kwè se mwen ou bay tout sa. Mande on ti gras souple yon gode. Menm si ak lanmou. Kèt, telefòn mwen ki ap sone, kèt. Oh. Sa k pase? E pa nou zanmi m, kote w ye la? Bò ti plas anlè a m ye la wi. M bezwen w monchè, m bezwen w, kouri desann anba. Dakò, desann m bezwen w, m bezwen w. Monchè bòn nouvèl menn. M ap mache, m ap desann. Kisa? Anben m ap rive sou ou kounye a zanmi m. Pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. Oke, oke. Li mande yon nèg fò pa twò prese, ni pou pa dekouraje. Ditou monchè, fò pa janm twò prese nan lavi. Sa k ta di Kal ta siyen milyonè yo? Ebyen, gras a Bondye. Apa misye pa pale? Se vre bagay sa n ap di a, m prèske pa ka tande mesye. Men se pou jan Kal zanmi w lan. Antouka mwen menm m dèyè Kal. Avèk Kal m ap mache. Oh! Gade, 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 gade. Kal popilè. Poze frè m. Monchè men mwen zanmi w toutan JL cheri. Sa k gen la Kal? Monchè bòn nouvèl! Bòn nouvèl kontan monchè bòn monchè wè met jenou atè di Bondye mèsi. Men m poko konn bòn nouvèl. Kal, toutalè a patwon m lan rele m li di li wè non sou jounal ou genyen nan loto a. Kisa? Ou genyen. A monchè ann pale sa mèt la. Misye pa Repete, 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 repete sa w di a mwen. Misye pako konn anyen isi a. Ann di misye monchè banm di w ou genyen nan loto sèlman m ap pran w la pou n al federal pou al siyen mèt la. Ou wè bagay sa w ap di a m pa tande l non mwen. A bon monchè ou mèt ale papa. Ou mèt ale. Poko, poko, poko. Monchè ou genyen nan loto frè m. M genyen nan loto. Monchè tout pwoblèm ou rezoud. Mwen avè w. Kòman, kòman, kòman m genyen an? Kòman m genyen an? Monchè misye sekirite w, m sekretè w. Monchè pa gen pwoblèm. Monchè jan w wè m di w la mèt la. Gade, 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 gade. M genyen. Ou genyen. M milyonè wi. Milyonè. Nou milyonè. Nou milyonè, nou milyonè, nou milyonè, nou milyonè. Nou pral fè bagay. Pa gen pwoblèm. Nan lavi sa, pa met an tèt ou gen lanbisyon. Lè on nonm ap viv nan lavi sila, pa met an tèt pou gen lanbisyon. Si w gen lanbisyon la mal pou ou. Èske sa machann nan vann mwen? Kite m gade m wè mesye. Gade m. Mesye ooh eske sa machann nan vann mwen eske l bon? M gade m. Kanmenm fò m tounen m al pete fyèl misye anba kanmenm. Fò m tounen, fò m tounen m al pete fyèl misye anba kanmenm. Pa touye! Eske pwazon sa bon? M tande vin milyonè sou mwen. M ap touye l kanmenm. M panse l bon kanmenm. Machann sa pa konn vann move bagay. M ap fout touye l. Pa touye! M tande vin milyonè sou mwen. Mwen m ap pase mizè. E pa dat m ap pase mizè ansanm avè l la. Li konn je a menm di l pa di m sa. M ap pa touye! Bon, finalman mesye fò nou fè yon fason pou nou pran kòb la wi. Non, men se sa, paske son kòb la sipoze nou, e sa nou pral fè la menm? Eklate! Avè l m ap travay mwen menm. Eklate! M panse misye ap sèlman bezwen rezidans lan epi CPF. Ou CPF. Ou pa bezwen pè men, n ap fè w jwenn li. Non, okontrè mesye, lajan e lajan nou ye mesye, paske m t ap pase twòp mizè nan lari a la, ou konprann? Lajan e lajan nou li ye mesye. Ban m verifye si Menm patnè, mwen patnè a m ba l la menm, misye pa, ou konprann, men lajan e lajan nou. Men sè n la toujou, ou jwenn lajan deja men. Monchè, e la, e se bagay sa òganize la pou n al chache lajan an. Sou entènèt la menm, m ap verifye kòman. Malgre mwen m t ap salye w men w pa t vle reponn. Mesye pa n gen dlo, mesye, m si tèlman swaf la, mesye, ban m ti tak dlo non, mesye. Ah, ban misye. Mwen ba misye, non, m pa bwè anpil non. M pa bwè anpil non. Ann gade. E, men sou entènèt la la, wè, federal. E, gade pou w eklate. La. Epi. Fédéral la pa. Ok, non. Gade, ann gade, Carl Popin. Fédéral la pa. Non misye gentan sou entènèt la wi. Tout bagay. Tout jounal. Ou wè sa m t ap di w la, pa dekouraje men. Pa dekouraje. Men nou pral fè yon fason la pou n al pran lajan sa la. Mwen menm, mwen menm JL ki di w sa. M di w zanmi lavi a pa mande pou twò prese. Non, li pa mande pou twò prese pa bon. Ou di jodi a yon t ap bon. Ou wè tout sa nan lavi, lè w pase mizè. Se lajan, lajan nou bezwen, mesye, lajan sa nou bezwen. Pa gen pwoblèm, mesye. Gade pou gade, vwala. Pran dlo a non, mesye. Mèsi anpil, wi, baz. Mesye, m pa rete non, mesye. Swaf dlo a k ap tiye m la, mesye. Men kot w bwè lajan, ou pa swaf vre non? Baz, ou konnen m pa bwè anpil non, baz, se konsa m ye menm. Chè, lavi sa, men. Tèt chaje, men. Misye bwè tout dlo a, mesye. Non, misye k ap touye m la. Misye kite pou ou, menm mwen m tou. Ou pa pran bagay? Non, mwen pa pran bagay. Ah, ok, mwen pran ti bagay la. Se respè pou mwen, mwen. Genlè pi swaf, kite misye. Sezisman, kite l bwè. Non, e pa sezisman, non. E pa sezisman. Ou konnen, m kòmanse gran nèg. E patwon, e patwon. M gran nèg, e patwon. Mwen gen yon sezisman tou, semèn sa se yon kontantman, wi. Non, non, patwon. M gran nèg kounye a. Ou sezi kanmenm, wi. Wè, bon, li genlè bwè tout, tèlman l sezi. Ah, monchè, ou te swaf. Sa vle di istwa sa, patwon, di istwa sa. Patwon, mwen menm di bagay, kounye a la, mwen pa travay ansanm avè w la, kounye a la, fò w ban m gwo zam, wi, paske pou konnen nan baryè a, konnen, mesye, konnen ou genyen nan gwo loto. E ban m di w bagay, ou chonje sa Bolsonaro di, nou ka, nou pral achte zam kounye a. Monchè, nou pa twò wè zam nan. Ann desann anba pou nou konn kòman bagay yo ap fèt. Non, nou pral, ann al jere. Ann ale, patwon. Sa nou fè la? Ou konnen nan mitan pou nou mete m kounye a. Ann ale, ann ale, ann ale. E bòs la. Manman chache lavi detwi lavi. Chache lavi detwi lavi. Lòt bò lanmè yo pral peri. N ap mande si ya chape. Pasyans, vye frè m yo. Depi w tande gen yon mouvman. Mesye, oh, mesye. Oh, patwon, patwon, sa w gen la? Ann mete patwon chita. Patwon. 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 Mesye. Oh, Bondye. Sa k pase patwon la? Patwon. M pa pè. Patwon! Mwen menm nèg Aken. Ban mwen, ban m gade po misye la. Ti piti sa gen la menm li mò. Mesye, nou genlè pèdi patwon an. Hey! Hey! Non, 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 li la, kò l cho, kò l cho, kò l cho. Nou pèdi patwon an wi. Kò l cho. Kote dlo a? Ann pase dlo a nan figi misye. Top la, top la, jan ka fè moun kontantman l mouri kite lajan wi. Eklate dlo a gon sant wi. Mesye, misye genlè. Woo! Dlo a gen pwazon. Oh, nou pèdi patwon an. Ooh, ban m rele anbilans. Ban m rele anbilans. Mesye, nou genlè pèdi patwon an. Nou genlè pèdi, mesye. Jan peyi etranje danje mèt la. Isi pi kamera, mesye. Yo ka di nou touye l. Mwen m lase. M lase papa. M ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Jan Kal bon nèg mesye. Piga misye mouri non mesye. Men misye deja mouri dlo a gen pwazon. Misye bon nèg wi mesye. Se jan peyi etranje danje mesye. Sa m ta fè la. Ma fout touye tèt mwen tou. M retire kò m nan. Eeh! M pap touye tèt mwen. M ap kite zòn nan m al nan yon lòt zòn. M ap kite zòn nan m al nan yon zòn. M pap touye tèt mwen. M ap kite peyi sa m al nan yon lòt peyi. Mesye, lavi sa a! Gade sa k pase la! Anbisyon! Mesye yo se bon zanmi. Toudenkou, li tande lòt la milyonè. Olye pou l ta kolabore avè l kòm zanmi, li mete pwazon nan dlo a, li detwi l. Konsa, lajan p ap ret ni pou li e fanmi Kal p ap jwenn lajan. Ou wè ki sa anbisyon ka fè? Ou menm k ap gade videyo sa a, Pa kite anbisyon fè w trayi zanmi w pou w regrèt demen.